Si men w lave ou pa ka kenbe lajan, w ap, men sa w ap fè. Ou pa bezwen al nan depanse pil lajan, al chita kay depanse lajan. Jis yon sitwon avèk anpe sèl. Si w gen sèl gwo gren, li bon. Si w gen sèl fen sa, li bon. So, w ap pran, anvan w al dòmi, w ap tann nan dènye lè w pral dòmi, ou fin benyen, ou fin okipe kò w, ou pral dòmi. W ap koupe yon sitwon, w ap prije l nan yon veso, kenenpòt veso w genyen an, kenenpòt ti veso w genyen, ou prije l ladan l, lè fini ou mete anpe sèl ladan l. Ou brase l. Ou itilize dlo sitwon sa avèk sèl la, ou lave de men w, ou lave pye w, lè fini ou kite l seche, ou pa swiye yo. Kite l seche nan pye w. Lè tan pou al dòmi, ou moute kabann ou, ou dòmi. L ap repouse move enèji bò kote w, epi w ap gen chans, l ap ba w chans tou. W ap gen anpil chans. Sa travay tankou yon maji. Bagay yo se konnen pou nou konnen yo. Al fè resèt la,